Salut tout moun, kòman nou ye? Mwen espere ke nou anfòm. Jodi a m pote yon lòt videyo pou nou ki se yon pat ke m pral fè ki rele fettuccine alfredo. Sa se krevèt la m sot montre nou, sa se pat lan, li make fettuccine. Sa se epis mwen, zonyon, piman pike, sa se fwomaj mozzarella deja rape, sa se pèsi, sa se piman dous mwen, mwen rache, mwen pa montre nou. Epi sa se kòm krèm a kwison an pou n ka fè pat la. Li vrèman gou avè l, nou pral wè jan m pral fè l. Sa se bè mwen m ap bezwen, sa se pwav. Kounye a mwen mete dlo m bouyi, mwen met 2 grenn lay ladan, m ap met yon ti lwil epi m mete sèl. Aprè sa mwen kouvri l. Lè l bouyi, nou wè m mete pat la, n ap mete pat la sèlman pou 10 minit. Pa mete l plis pou l pa twò twò kwit lè ke nou pral mete l nan bagay lan pou l pa vin twò kwit nan krèm a kwison an lè n vide l. Ok. La, lè nou fè sòs la, la m ap koupe zonyon mwen. Pandan m ap koupe zonyon an, nou toujou konnen m toujou pran yon ti tan pou m remèsye nou tout ki abòne avèk chanèl la, mwen di nou mèsi pou sa. Mwen vrèman remèsye nou pou sa, ok. Men ou menm ki poko abòne a chanèl la, ou pral vin abòne, mwen tou swete w byenvini sou fanmi Linse Kreyòl la. Donk, se sa, kontinye abòne, pataje, like, pi pa bliye klike sou klòch notifikasyon lè w fin abòne pou w ka toujou okouran lè m poste yon videyo. Sa se krevèt mwen, mwen pran la, epi m ap mete epis ladan. Se jis yon ti kiyè epis m te pran, pa anpil epis. Ou pa bezwen mete anpil epis, ok. Kòmsi n ap marine yon vyann. Sa se yon ti moutad mwen mete, demi kiyè a te moutad. Epi mwen mete yon ti kal pwav, ok. Li pa anpil, menm si nou wè l parèt konsa, li pa anpil. M mete yon ti pwav paske m ka mete nan sòs la aprè. Sa m ap mete yon ti goya, ok. M pa pran mezi pou m montre nou mezi mwen mete pou goya a. Epi sa m pral mete yon ti kal epis du chef, pi n ap marine krevèt nou byen marine, demi kiyè epis du chef, ok. Nòmalman nou sipoze itilize gwo krevèt lan. Lè m konn fè l deja m itilize gwo krevèt lan, men m pa ka jwenn gwo krevèt lan paske lè w al nan makèt kounye a se sa w jwenn ou pran. Ou pa nan pèdi tan. Sa w jwenn nan tou pran, nou met men w sou li epi ou demake. La mwen mete chodyè m cho epi m met yon ti lwil ladan epi nou pral fri krevèt la. Nòmalman, wè lè n pral fri l lan, li sipoze kòm n ap kite l fri pou l ka pran koulè, bèl koulè, aprè sa n ap retire l epi nou pral prepare sòs nou. Ok? An wè jan l vin piti, nòmalman se ak gwo krevèt la, e sa k fè w fè l ak gwo krevèt la, paske sa vin twò piti avèk pat la, li vin kòm, la li pran koulè, epi n ap retire l. Kounye a m met yon ti bè, bè a fin fonn, epi mwen mete zonyon mwen fri. Sa se zonyon ki ladan l avèk echalòt, lòt ti koulè nou wè sou kote a se echalòt li ye, epi n ap mete yon ti piman dous kounye a. Fri nou kite ti rès la pou n mete talè pou tout pa twò kwit, twò fri tou. M fri enpe, m kite yon pati. Men ou menm ou ka fri tout si w vle an menm tan. La m just mete yon ti pwav. Ok, piman pike a tou nou ka pa oblije mete l, men mwen menm m renmen piman pike a paske aprè m pral kraze l pou m manje pou kont mwen. Paske m pa vle mete piman ladan l. La m mete echalòt la. Ok. Epi m fri yo ansanm. Se pandan m t ap fri krevèt la anba chodyè a vin pran koulè konsa. Donk, ou te ka chanje l chodyè si w vle, men mwen menm pou tout epis mwen, tout bagay mwen, gou mwen rete. Kounye a la m met yon ti pèsi. Pou tout gou mwen rete, fè ke la m pa chanje chodyè ou lave kastwòl la, m pa fè sa. M fri yo byen fri, byen fri. Lè m wè yo fin fri, byen fri. Kounye a m pran krèm a kwison an. Sa se yon krèm lèt li ye, ok, nou nèk vide l ladan. M te montre nou bwat lan, lè nou pral achte l, nou ka gade bwat lan byen pou ka achte l la. M mete piman pike an, epi m ap kite l fè yon ti bouyi. Ou ka mete yon ti fwomaj, ou ka mete yon fwomaj la Vache qui rit ladan l tou si w vle, men w pa oblije. La m ap mete fwomaj mozzarella m sèlman, epi m kite l bouyi, li te manke ti sèl, m mete ti sèl, m pa montre nou kote m met sèl. Nou ka mete yon ti goya tou ladan l, ok. Apre sa, n kite l bouyi, fè yon ti bouyi, nou goute l pou n wè si l gen gou tout bagay. M la m mete yon ti pèsi ankò. M kite l m wè si l gen gou tout bagay. Apre sa, m pral pran pat mwen. M te vide pat lan deja. M pa t montre nou kote m te vide l. Epi m pral mete pat mwen. Mete pat mwen ladan l. Ok. Eskize m. La mwen mete rès zonyon m nan. Ok, epi m ap mete rès piman dous lan tou. Ok, kounye a m ap mete pat la. Mwen vide pat mwen, epi m ap pase kòm kiyè ladann pou m ka melanje tout ansanm, epi m kite l fè yon ti fri, kite l fè yon ti rete sou dife a. Pi se tout sa, wi. Se yon ti bagay byen fasil, se yon ti resèt byen fasil, epi li byen gou, menm gason ka fè l, ou nan kay pou kont ou ka fè l, li byen gou. Jis achte engredyan yo epi w ap ka fè l. Li byen gou. Vrèman apetisan. Piman nou ap mete a, nòmalman li fè l gen bon sant. La m ap mete ti rès piman dous. E zonyon mwen. Ok, epi m vide piman dous la tou. Men depi o kòmansman, ou te ka tou fri l ansanm, men mwen menm m te deside pa fè l la. M ajoute yon ti pèsi ankò, epi m pral vide krevèt mwen. Ok. Epi m ap melanje tout ansanm. Si krevèt lan te pi gwo, l t ap pi bon. Ok. Si nou jwenn gwo a, pran l. Paske nòmalman, m pi renmen fè l avèk gwo an. Men kounye a, e sa w jwenn ou pran, ou te oblije pran li, san pèdi tan. Ok. Epi m melanje tout ansanm, epi m ap kite l fè yon ti tan sou dife an la pou yon 5 minit yo apeprè, epi se bon. Kounye a, m ap mete nan asyèt pou m al manje ansanm avèk nou. Donk, se tout sa, wi, m te pote pou nou jodi a, zanmi m yo. Se te yon ti resèt pat fettuccine alfredo. Ok. Epi la, lè w fin mete l nan asyèt, epi kounye a, w ap pran yon ti fwomaj, ou mete sou li, m mete piman, m te di nou sa, piman m pou m al kraze. M renmen lè manje m pike, mwen menm m renmen manje pike. La, m mete yon ti fwomaj sou li, epi m pral manje. Epi m ap mete yon ti pèsi tou. M kòmanse ap manje fwomaj lan. Ok, epi la m pral manje. Donk se tout sa m te pote pou nou, mes amours. N ap rewè ankò pou yon lòt videyo, Linse Kreyòl. Donk m te kontan avèk nou. Nou wè? M gentan kraze lòt piman an twòp, m retire l. Ok, mèsi. Bye bye. À la prochaine.